Byenveni nan chanèl nou an. Relasyon ou menm avèk madanm ou, oubyen relasyon ou menm avèk mari w, se yon bagay pou fè anpil atansyon avè l. Se yon bagay pou pwoteje l anpil. Paske menm zanmi sa w ap esplike l pwoblèm ou an, se menm zanmi sa tou ki gendwa pa renmen relasyon sa w ap viv la. Li gendwa vle relasyon sa se li menm ki pou ta ap viv li. Konsa tou, li gendwa vle ou pa ou pa merite yon moun konsa. Fèt atansyon a moun w ap esplike pwoblèm ou. Fèt atansyon paske gen moun lè l nan mizè l ta renmen wè w nan mizè tou. Lè relasyon w pa mache l ta renmen pa w la pa mache tou. Se pa tout moun ki bay bon konsèy. Gen moun k ap di w fè yon bagay, se nan cho l mete w, li mete w devan, epi l chita l ap gade w paske w se egare a ki te pran konsèy la. Anpil fwa, avan w te marye, oubyen avan w te jwenn moun ou t avè l la, w te mande Bondye pou ba w yon moun. Poukisa lè l fin ba w moun nan, kounye a w ap rankontre avèk de seri de pwoblèm nan relasyon an, ou pa tounen al kot Bondye, al pot Bondye plent? Poukisa w bliye? Se pou w retounen kote w te jwenn moun nan pou w al pote plent. Men non, nou pa fè sa. N al kote yon lòt moun ki pa t menm konsène, yon moun ki pa t menm la, se li menm n al esplike. Anpil fwa moun w al esplike l lan, li pa gon konsèy pou l ba w. Li pa gon pwen l ka fè w wè. Li pa gen anyen l ka ede w nan relasyon sa w ap fè eksperyans avè l la. Soswa li pa konnen sa pou l di w. Gen moun nan k ap onèt, li di w m pa konn sa pou m di w non, m pa konn sa pou m di w. Gen lòt moun, l ap sèlman di w yon vye pawòl. Paske l ta renmen men relasyon pa w la kraze. Oubyen gen moun nan, li jwenn li sèlman pa gen anyen pou l di. Ban m di w yon ti bagay. Lè w nan yon relasyon avèk yon moun, se pa chak jou sa ap bèl. Se pa chak jou sa ap woz. Men sa pa vle di l pa bon. Lesansyèl, sa w ap gen pou fè, se kite zye w fikse anwo. Rete sou jenou. Priye jan w te konn priye avan. Paske lè w potko rankontre l, ou te toujou di, Bondye ban m yon bon moun, Bondye ban m yon moun k ap renmen m. Men poukisa, pandan w fin avè l la, w pa priye pou li menm jan? Ou pa di Bondye pwoteje l, Bondye fè l toujou renmen m, Bondye fè nou youn toujou renmen lòt. Bondye ede nou pou nou youn pa tonbe an tantasyon. Paske èske w konnen Satan ap voye moun vin tante moun nan, ni fi ni gason? L ap voye tantasyon al sou do pye moun nan menm pou kraze relasyon. Pafwa, w ap mande kote moun sa soti vin pale a moun nan, vin ofri l nimewo telefòn li. Se anpil lapriyè, wi. Se anpil priyè pwisan ki pou chase de seri de movèzespri, wi. Ban m di w, priye pou mari w, priye pou madanm ou, pase relasyon pa fasil. Gen anpil tantasyon, anpil eprèv, men moun ki reyisi pa tonbe nan tantasyon sa yo, se moun k ap priye, se moun k ap jene, se moun ki konprann sa sa vle di ke nou p ap goumen avèk lachè e le san, men n ap goumen kontre de movèzespri ki soti pou derasine nou, ki soti pou kraze nou. M ap envite w nan moman sa. Priye nan kè w. Nou pral resite priyè ke n ap jwenn nan Sòm 59. W ap fè priyè sa avèk yon kè sensè pou w remèt ka a ba Bondye. Paske se Bondye ki te ba w moun nan. Se Bondye ki te ba ou l, se li menm pou al kote l lè sa bon, ni lè sa pa bon. Priye, di Bondye, mari sa w te ban mwen an, kenbe l pou ankenn tantasyon pa vin sou li. Priye, di Bondye, m mande w tanpri madanm sa ke w ban mwen an, kenbe l pou lè tantasyon yo vini pou l kapab chase yo. Se pa tann se lè l tonbe nan pwoblèm pou pote ka ba Bondye. Men depi kounye a, kòmanse di Bondye ansèkle l, kouvri l, pwoteje l, pa kite espri de tantasyon sa, espri Jezabèl sa yo vini atake moun pa m sa w kite pou mwen an, Senyè. Tantasyon se yon gwo bagay li ye. E nou menm ki nan yon relasyon, nou pa sipoze pran sa a la lejè. Pa kite ankenn ti twou feblès pou espri Jezabèl pa rantre. Tanpri, ou menm k ap tande, pran sa oserye. Kite zye w fikse anwo. Pran sa oserye, paske priyè sa a ap ede w goumen avèk espri sa yo ki deyò a. M ap mande w tanpri, frè m ak sè m, an nou fè priyè sa. Nou jwenn priyè sa nan Sòm 59. Konsantre w, fèmen zye w, an nou priye. Delivre m anba lènmi m yo, Bondye mwen. Pwoteje m pou moun k ap leve dèyè m yo pa jwenn mwen. Delivre m anba malveyan yo. Sove m anba asasen sa yo. Yo mete anbiskad pou yo touye m. Yon bann asasen ap fè konplo sou do m, san m pa fè anyen ki mal, san m pa fè okenn fot. Senyè, malgre mwen inosan, y ap kouri, y ap pare tann mwen. Leve non, vin bò kote m. Gade yo. Ou menm Senyè, Bondye, ou menm ki chèf lame zanj yo, ou menm ki Bondye pèp Izrayèl la, leve non. Vini pou moun sa yo. Moun sa yo k ap pèsekite m, se pou w san pitye pou bann mechan sa yo k ap trayi moun. Chak swa, yo tounen, yo mache nan tout lari. Y ap jape tankou chen. Tande sa y ap di, tande jan y ap pale. Lang nan bouch yo, ou ta di yon ponya. Y ap di, Pa gen moun k ap tande nou. Men ou menm, Senyè, ou pase yo nan rizib. Ou pase tout nasyon yo nan jwèt. Se ou ki tout defans mwen. Se ou menm mwen konte sou li. Bondye, se bò kote w mwen jwenn pwoteksyon. Bondye, vin kanpe bò kote m, paske ou renmen m, w ap fè m wè jan moun k ap pèsekite m yo ap fini mal. Senyè, pa touye yo non! Fè yo la pou yo ka wè kijan w ap pase ansanm avè m. Chak pawòl ki soti nan bouch yo se yon peche. Se pwòp lògèy yo k ap fini ak yo. Se madichon ak manti ase k ap soti nan bouch yo. Lè ou an kòlè, fini ak yo. Fini ak yo nèt, fè yo disparèt. Fè tout moun konnen se Bondye k ap gouvène nan peyi a. Se li k ap gouvène toupatou sou latè. Chak swa, yo tounen, y ap jape tankou chen. Y ap mache nan tout vil la, y ap monte desann, y ap chache manje. Y ap plenn paske yo pa jwenn ase pou plen vant yo. Men mwen menm, m ap chante pou m di jan ou gen pouvwa. Chak maten, m ap fè lwanj ou pou m di jan ou pa menm jan ak lòt yo. Paske se ou ki defans mwen. Se bò kote w mwen jwenn pwoteksyon. Wi, m ap fè lwanj ou, ou menm ki tout defans mwen. Se bò kote Bondye mwen jwenn pwoteksyon, bò kote Bondye ki renmen m lan.